Gen imaj, Peter Bouchon, si yon moun di m pa gade l, sa w voye m al fè? Happy Mother's Day to all. N ap raple w selebrasyon fèt drapo nan New York, fèt drapo ann Ayiti, toupatou. Selebrasyon ap bèl ane sa. Caribbean Images, pwogram pa w, nan pwogram sa anpil aktivite ap fèt TPS, n ap gen yon highlight avèk lidè Hakeem Jeffrey nan pwogram sa, Caribbean Images and Sports Soccer FIFA World Cup 2026. Little highlights on Caribbean Images, sa k ap fèt kominote a, anpil aktivite nan pwogram sa. Peter Bouchon, stay with us. Reginald Siméon, yon Ayisyen ki konsène de sa k ap fèt ann Ayiti, li te gen yon ti mo li te vle pataje avèk kominote ayisyèn nan. Li te fè yon pakou ann Ayiti kote ke li di ke li wè Ayiti gen posibilite pou bagay yo chanje pou peyi Dayiti, e li di li wè Ayiti kote ke li te vire nan peyi a, nan nò, nan sid, nan plizyè depatman, li wè ke gen espwa pou Ayiti. Nou pral swiv Reginald Dennery ki gen yon ti mo pou l pataje avèk kominote ayisyèn nan sou zafè Ayiti. Pa rapò de enfimyè ap gen an Ayiti a, e l ap mache. Ok, ok. Nan ki zòn egzakteman? Mwen nan ant Jakmèl e Bèlans. Ok, ok, ok. Si w konn Ayiti byen, wi, wi, se lakay nou, Jakmèl. M gen anpil zanmi m ki soti Jakmèl. Kote m ye a, li rele Mabriyòl. Ou wè kote yo sot atake Segen an, nou tou pre. Ou tou prè Segen, ok, ok. An nou espere ke mesye k ap bay sekirite an Ayiti yo kapab pwoteje zòn nan, mete pwoteksyon pou nou. Paske li pa fè sans, l ap, se yon dekourajman li ye pou w imajine w fè tout envestisman sa a an Ayiti, lè w gade pou wè bandi ap pran zòn yo, se dekourajman li ye pou ou menm. Men, se sa, n ap espere ke tout bagay gen pou mache. Nou, n ap sipòte lòt. Wi, toujou sipòte, toujou sipòte. Mwen kontan e kontinye travay, kontinye travay pou peyi a. Ok, ok. Bon. N ap envite w, n ap fè fèt, n ap envite w. Wi, wi. Reginald Dennery, se yon plezi. Bonswa tout moun, non pa m se Reginald Dennery. Mwen nan yon evènman la, Promoting Health in Haiti, kote ke nou kontan e anpil Ayisyen nan zòn nan la, nou kontan kote ke n ap selebre, nou vin sipòte frè, sè. Ayisyen parèy nou, se sa nou fè nan kominote a, se sipòte lòt. E m ap di nou menm pèp ayisyen, yon fèt de fèt fè premye me gen pou rive, ki se fèt di travay, kote ke nan peyi pa nou, chomaj la nou konnen kòman l ye, n ap mande pou Leta, n ap mande pou nou, nou menm nan dyaspora, kòman nou kapab kreye travay nan peyi a, jan ke li ye nan Ozetazini kote ke li ye la, nou panse ke nou menm jounen jodi a la, nou gen anpil travay pou nou fè. Nou gen anpil travay pou nou fè. Se yon peyi ki pa prepare, se yon peyi ki gen anpil pwoblèm, men nou menm ki nan dyaspora, se yon gwo opòtinite kote ke Promoting Health, anpil lòt òganizasyon ap fè aktivite an Ayiti, e nou menm, nou pa ka rete konsa nan kominote a pou nou pa sipòte. Nou menm, chak grenn Ayisyen, se wòl nou sa, fò nou sipòte pou kapab genyen devlòpman sa yo kapab pote lakay pa nou. M te kontan e pami nou, se fèt ki la a, mwen kontan e ankò yon fwa e bonswa tout moun k ap tande e k ap patisipe nan moman sa a. Congratulations to Haitian American Alliance avèk Yolette William e tout ekip The Board of Haitian American Alliance. Se yon gwoup k ap ede nan New York la e yo toupatou, yo ap fè anpil aktivite. Semèn nan la y ap fete 30èm anivèsè yo, gen gran aktivite. Yolette William, prezidan Haitian American Alliance, on the program to invite you to this big program in Nassau County. Haitian American Alliance, big event. Hello, hi, Haitian American Alliance of New York, HAA. We are celebrating our 30th anniversary, 30 years of working in this community. And we are so excited about this. And we want to thank everyone who have always supported us, the people we have serviced. We invited everyone to come and join us the next weekend, May 2nd and May 3rd. So May 2nd at Nassau Coliseum, I'm sorry, Nassau Community College, we are doing our fifth annual summit, Building Bridges for Collective Empowerment. We have amazing speakers. Come and have fun. It's a day of gratitude, of feedback. It's at Nassau Community College. And on Sunday, we are going to celebrate at Plat Dutch Restaurant in Franklin Square, Long Island. There we're having a brunch from 1 to 6. 1 to 5. And we're also going to give scholarship to four high school students who have won the scholarship. We're going to honor organizations who have been around for 25, 50 years, and other individuals who are doing great in this community. Paske ou konnen se pou toujou onore moun ki travay avè w, moun ou konnen, lè w ap selebre, se pou fè tout fanmi lan vini pou selebre. Mezanmi, m ap tann nou pou enfòmasyon, ou dwa rele 929 327 92 76. Ou dwa tcheke HAA, se info@haany.org. info@haany.org. Mèsi anpil, m ap ret tann nou. We're waiting for you. We're going to Elmont, New York with leader Hakeem Jeffrey, ap pale sou zafè TPS, imigrasyon, kote ke gen 350 000 Ayisyen ki sou TPS, e gouvènman ameriken an, demokrat yo ap eseye wè si yo kapab jwenn sipò repibliken, prezidan ameriken an, Trump, pou kenbe Ayisyen sa yo pa bò isit. Ayiti poko anfòm, gen anpil pwoblèm ensekirite. Caribbean Images, nou prale dirèkteman depi konferans de près ki te fèt sou zafè TPS. Good afternoon, good to be with you. Thank you to Laura for her leadership. It's great to be back in Elmont with all of you and with Laura, and certainly with your fantastic assembly member and legislator, this brother and sister team, who do a great job on your behalf. And I just appreciate all of the advocacy that you continue to bring to the community issues that are of great importance. And of course, to Mother Haiti as well. And this particular issue around TPS connects both what's happening in the States and obviously what's happening back in Haiti. And, you know, I'm so appreciative of Laura's leadership in this area. She promised that she was going to be a forceful advocate to get stuff done, even with us in the minority. And as Laura indicated, in the House of Representatives, it's almost impossible to do anything in terms of bringing a bill to the floor. And I'm talking about a post office bill, y'all. A post office renaming bill when you're in the minority. But it's particularly difficult to bring a substantive bill to the floor in the minority over the objection of both Donald Trump and Speaker Mike Johnson. But Congresswoman Gillum, in partnership with Ayanna Pressley, have found a way, joined by every single Democrat in the House, that's how important this issue was to us. Every single House Democrat, all 214 of us, got behind this bill, and we were joined by 4 Republicans, which is what got us to the 218 signatures needed on the discharge petition to force an up or down vote on extending TPS for the Haitian migrants who are here, 350,000 across the country. Many, of course, in our communities here in New York City and New York State. And so it's our expectation that the bill will be on the floor at some point later on this week. We can trigger the vote being called up upon our return. I think the date for us is Wednesday. We can trigger it. We go back tomorrow. And then when that happens, Speaker Johnson has to bring the bill to the floor at some point in the next 2 days. And, you know, we believe the votes exist to get this done. Again, every single House Democrat, at least 4 Republicans, that would be enough to get us to 218, but we take nothing for granted, you know, because it's something that we need to get done. At the same period of time, we know we're fighting the battle as it relates to the Supreme Court case, and I think that oral argument is going to take place at the end of the month. And House Democrats recently filed a amicus brief in support of the position that the administration unlawfully terminated temporary protected status. And, you know, we'll continue to forcefully articulate that position, but we're fighting on multiple fronts on behalf of the community. And I'm confident one way or the other, we're gonna get something done. And then, of course, I look forward to our conversation as it relates to, you know, how we can push the administration to be more supportive of getting the situation turned around on the ground in Haiti. And we have a lot of ideas based on conversations that we've had over the years with many advocates, but look forward to your ideas, of course, as the situation on the ground constantly changes and shifts and the dynamics that need to be addressed are An imaj, Peter Bouchon, si yon moun di m pa gade l, son voye mal. World Cup 2026 FIFA, Ayisyen te pale avèk nou, nou te gen plizyè kòmantè sou zafè kijan Ayiti ap patisipe nan Coupe du Monde e espwa avèk ekip grenadye, ekip nasyonal la. Rete branche pou plis detay. M ap salye tout moun ki la. E non pa m se Alfred Sainté e m santi ke aswè a nou vrèman montre m ke lanmou nou kapab gen pou mwen. E m vrèman apresye sa, m vrèman apresye ke papa m ki la, tonton m ki la, Coach Cherry, Mesye Alain ki fè yon gwo travay tou, e tout moun ki dèyè travay la. E m santi ke mèsi sèlman p ap sifi. E m santi ke m pa gen mo paske m sonje lè m te pi piti, m t ap grandi avèk Coach Cherry Antoine Michel. Se yon moun ki te pouse m jis jiska lafen, paske m konnen ke te gen de seri moman ki te difisil pou mwen, e mwen menm, konsèy pa m, antanke jèn, antanke moun ki toujou ap aprann, paske ou pa janm sispann fin aprann, e se toujou koute fanmi w, koute zanmi w, e ap toujou gen bon konsèy, ap toujou gen move konsèy, e jis aksepte, aksepte, epi repare erè yo, paske m sonje mwen menm ak papa m, nou te fè prèske 4, 5 mwa nou pa t janm pale, paske nou te fè yon desizyon ke pou mwen, nan moman m panse se sa ki te pi bon pou mwen, e alafen ke m te vin regrèt li, paske ou pa janm konnen, e m se yon moun ke m renmen koute, men m plis renmen ale avèk santiman m, avèk sa ke m panse ki ap bon pou mwen. M sonje premye fwa ke m te antre Ozetazini, m te siyen yon kontra avèk Violette. Men se te, li pa t yon sekrè, men se te jis yon, m pa t met fanmi m okouran. Manman m, papa m, okenn moun pa t okouran. E lè m te rantre Etazini pou m te siyen yon kontra pwofesyonèl, sa te vin retounen kont mwen. E se pou m di w ke m pa pafè, m fè erè e m aprann de yo. E jounen jodi a, si m ka gen yon bon relasyon avèk papa m, se paske nou gen relasyon pa papa avèk pitit, men frè avèk frè. E mèsi anpil. Avèk nou Gregory, youn nan gwo jwè, coach, tout bagay nan foutbòl. E se yon plezi pou l gen w. Mèsi, m salye w, m salye tout oditè yo tou, tout moun k ap gade videyo an. E pale nou de foutbòl an jeneral, de kòmansman ou nan foutbòl e kijan ou wè foutbòl la. Bon, foutbòl lan se yon bagay m kòmanse depi lè m piti, Ayiti mwen te kòmanse nan yon ekip ki rele Shelby. An apre sa mwen fè yon kout nan lig, nan koup nasyonal lan, entèrejyonal, m te jwe pou Pòtoprens. E m te menm vin jwe nan premye divizyon klèb spòtif Senlwi. E se la m fè tout jwe mwen, epi m vin isit. Bon, m pa vrèman jwe nan bagay pwofesyonèl, m jis jwe ti amize mwen avèk yon ekip zanmi. Ok. Ayiti nan koup di mond, kijan w wè ekip nasyonal la? Bon, m wè nèg yo ap pran fòs yo la, e avèk dènye match ke m wè yo jwe kont Island nan, m wè yo bay yon bèl pèfòmans, e yon bon rezilta. Donk, m espere ke yo kapab pote sa nan pwochen match yo, nan match koup di mond nan. M kwè ke 19 jiyè, Ayiti, Brezil. A, yon gwo match menm. Gwo match. Ou konnen anpil Ayisyen fanatik Brezil, sepandan, se avèk Ayiti ke yo ap jwe, se pou tout Ayisyen kanpe. That's it. Yeah. Wi. Definitivman. E ou menm, nan, kòm foutbolè, ki jwè ke ou renmen? E nan moman an, monchè, mwen renmen Lamine Yamal anpil, misye ap fè anpil bagay sèjousi, ou konprann? Bon, gen anpil jwè ke m renmen tou, nèg yo ap jwe, ou gen, kòman di w, Lamine Yamal, ou gen Mbappé, Neymar, ki prèske, bon, m pa konn kijan karyè misye ap fini, men misye se yon jwè m renmen anpil tou. Ki mesaj ou pou pèp ayisyen an pou Koup di Mond 2026? Vin sipòte, vin sipòte paske sa fè plis de 50 an ke Ayiti pa patisipe nan Koup di Mond e nou rive la, donk se pou n sipòte. Thank you. Yeah, mèsi. Imaj, Peter Bouchon, si yon moun di m pa gade l, se yon voye m al fè. Ayiti nan koup di mond, kisa w vle pataje? Kijan w wè, èske n ap chanpyon? Nou pa ka di n ap chanpyon, men m espere n ap rive lwen kanmenm. Se yon fyète pou nou, pou pèp la. Jodi a la, nou nan mondyal, se yon gwo bagay pou nou, se yon bagay nou pa t espere, avèk yon ekip ki pa janm jwe lakay li. Donk se yon gwo bagay pou nou. N ap mande chak Ayisyen achte yon mayo ekip la, sipòte jwè yo, eksetera. E ba yo lanmou ke yo merite a, epi m panse konsa n ap ka vann yon pi bèl figi devan lemond. Ki jwè w prefere nan tout ekip, pa sèlman Ayiti non, tout jwè w konnen yo, ki jwè w renmen? So, nan entènasyonal la, nèg k ap jwe foutbòl trè byen. Bon, mwen menm, m se fanatik Cristiano Ronaldo wouj. Ou konprann, men m sipòte Vinicius tou. So, aprè sa, n ap pran bèl gad la. Enben ok. Ki mesaj ou pou 2026 Ayiti Coupe du Monde? Bon, e m swete nèg yo bòn chans epi n ap avanse. Ok, thank you. Yeah. Mezanmi, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Hey, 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 hey. I want to thank you all for watching. Se pwogram pa w toujou branche on the web, on Cablevision, Time Warner, Peter Pouchon, Caribbean Images, pa bliye telefòn nou. Tout kritik, kòmantè, Caribbean Images on the web, on Twitter, YouTube, telefòn nou 917 468 52 19, Peter Pouchon, 917 868 96 35. Pwogram pa nou pa lage Caribbean Images, Caribbean Images, n ap prepare 30e anivèsè Caribbean Image, 30 ans au service de la communauté haïtienne. Apropo, anpil fèt drapo, n ap vini avèk plis detay semèn k ap vini la sou fèt drapo k ap fèt nan Long Island, nan Brooklyn, nan Queens, nan diferan pati Etazini. Ayiti ap fete toupatou. Fèt drapo ap bèl. This is all the time. Until then, Peter Pouchon, your host. Good night.